M se Chedna Bazile, m ap travay depi 2015 nan domèn ekriti ak teyat. M te kòmanse avèk KAPAR, travay avèk Konbitay, avèk Alyans Fransèz, nou travay nan evenmansyèl anpil, sitou nan vil Okap. E depi kèk ane tou, n ap travay sou de atelye ke nou monte avèk Alyans Fransèz, avèk Bibliyotèk Notre Dame, e de atelye ke m pran avèk inisyativ pèsonèl mwen pou fòme de jèn komedyen e fòme de jèn tou an ekriti senik. Ane sa, m nan ekip pwodiksyon 16èm edisyon Festival Pap Jazz, k ap fèt Okap, soti 19 pou rive 22 janvye 2023. Festival Pap Jazz la depi 2007, e ane sa a, li ap reyalize Okap, men se pa premye fwa l soti de Pòtoprens. Ane sa a, se vil Okap k ap resevwa festival la. Meri Okap, OGDNH, Historique Haïti, n ap resevwa festival la avèk ekip teknisyen pa nou. Pap Jazz ta gen mwayen pou debake ak tout ekip teknik li epi jis reyalize festival la nan vil Okap. Men se teknisyen Okap ke nou pral rejwenn nan tout òganizasyon an. Se resous materyèl Okap ak resous imèn Okap. Jèn atis k ap evolye sou sèn nou, jèn benevòl ki pral gen pou ede nan òganizasyon yo. E nou gen pou nou rekwaze anpil nan biznis Okap yo paske se yo menm tou k ap kore pou reyalizasyon festival sa.